Lapolis mete anba kòd 2 jenn gason. Pami yo ti piti sa a, misye rele Montas Dieullin. Lapolis mete misye anba kòd. Timoun wi. Timoun. Misye se yon minè, misye gen sèlman 15 an. M pa nan bare vizaj malandren k ak zam nan men. Misye gen sèlman 15 an. M pral eksplike nou tout detay. Enben, m t al eseye al mennen ankèt pou m konnen kisa k pase nan zòn nan paske lapolis nan Mirbalè, yo te mennen yon operasyon epi yo arete plizyè moun. Parayè, nan zòn Mayisad lapolis arete Jesmy Bernadin ak Montas Dieullin. 2 jèn sa yo, Jesmy ki genyen 15 an e Montas Dieullin ki genyen 28 an. Nou wè la se twoke laj yo talè. Tande peyi a. E nan Mayisad, yo arete nèg yo. Epi m di bon m fon tchèk sou Mayisad pou m wè kisa k pase, èske zòn sa li kòmanse gen bandi ladan l? Epi m di okey, yo jwenn nan men nèg yo, zam ou te wè m te bay la, bon m kite l woule pou m ka retounen sou li annatandan, pou n ka byen konprann kote m prale an. Yo jwenn nan men nèg yo 2 zam, gen yon youn ki se yon kalib 9 milimèt ke n tout gade sou ekran an, e yon lòt ki se fabrikasyon atizanal, ki gen ladan l 4 katouch. Paske w konnen yo fèk ap vini. Ok, ok, men towo a, misye gen sèlman 15 an, misye rele Jesmy Bernadin. Yo arete yo nan Mayisad. Sa te pouse m ale, m al gade kisa reyalite an ye. Epi m monte Mayisad pou m al gade, men zam ki te nan men nèg yo, yo jwenn, yo lapolis arete nèg yo konsa. Epi, m al gade kisa t gen Mayisad. Lè m rive, m kòmanse wè bagay. Lè m rive la, premye sa m wè, m wè gen 4 towo ki kanpe. Kè m sote. Premye sa m fè, m al wè si m ka idantifye non nèg yo. M di yo, Mayisad. M panse nan baz kòlèg, chen mechan, gaspiy. O! Gaspiyay tounen nan baz. En, gaspiyay rekonsilye a lanmò. E lè yo te nan ti sourit bagay nan baz nan Dimilso. E sa t fè w wè kòlèg vin bay manti di w ke kounye a sosyal l ap fè, li pa nan vòlò. Epi, on ti tan aprè l fin di sa, li detounen 2 kamyon sou wout la. Lapolis ap jwe avè nou. Tande byen. Mwen m panse se nan 400 mawozo m tonbe. Poutan, tande wi. Se pa 400 mawozo. Se yon baz nèg yo ap fòme nan Mayisad ki rele 400 egare. Yo rele m Theriel Thelus. La sosyete ekoute. Gen yon bagay ki pase la ki se ki ke anpil moun ke nou konsidere kòm yon skandal piblik. Kisa bagay lan ye? Genyen komisè gouvènman an nan Nip peyi Dayiti, nan Miragwàn, komisè Muscadin, misye ki egzekite yon jennonm. Epi, bagay sa fè anpil deba, mwen menm pèsonèlman m gen pozisyon m sou li ki klè, gen moun ki petèt mal konprann, e m ap kontinye di menm sa m te di a. M te di ke komisè Muscadin, fason misye aji a pa gen anyen pou wè avèk lalwa, e se yon verite. Ke w vle l, ke w pa vle l. Men, m te di tèt mwen, gen moun ki di, non, misye pa sanble komisè gouvènman, li pa sesi, li pa sela. Ok. Nan on peyi nòmal, nou pa t ap gen Muscadin kòm komisè gouvènman. Se yon verite absoli. Kisa t fè n gen Muscadin k ap aji konsa? Se paske n gen yon peyi ki transfòme an malandren, an vagabon, sansal. Se sa t fè n gen Muscadin e o gran mo, lè gran remèd. Paske genyen Andris Riché, le pasteur. Andris Riché, ansyen senatè, misye di ke misye ap pale a Wendel nan Le Point, misye di, ou wè peyi sa, gen 2 fason pou viv ladan l. Fò w saj e fò w malandren an menm tan. Paske pafwa, Nèg k ap pale avè w la, fò w ka frape men sou tab la pou fè l konprann ke gen moun nan kay la la. Ekoute lasosyete. Sa vin fè ke si n te gen yon sosyete t ap fonksyone nan nòmal, nou pa t ap gen yon Muscadin avèk ses réactions. Mwen vle n konprann sa. Men, gen yon bagay ki atire atansyon m, se paske misye poze aksyon an ke l pa t sipoze fè l jan l fè l la. Ok? Paske, bon, egzekite yon nèg kote gen kamera ki brake bagay, non, li pa nòmal, ou pa gen dwa fè sa. M vle n konprann sou sa, ke w vle l, ke w pa vle l. Sepandan, m t ap eseye konprann kiyès m t al gade, m oblije kite Pòtoprens pou m desann, e pa atè la a non, nan kokoye Duchèn, m ale nan Fondènèg pou m al mennen envestigasyon pou m konnen sa k pase a. Kote m aksyon an pase a l rele Kokoye Duchèn, ki se yon lokalite ki nan vil Fondènèg. Kiyès misye ye? Vrè non misye se Elvé Sen Jak. Misye fèt nan Kokoye Duchèn. De trè to, misye kite anba a, misye vin abite Vilaj de Dye. Manman misye gen plizyè lòt pitit. Papa l, m kwè se yo de sèlman yo gen. Papa misye p ap viv ann Ayiti. L ap viv Giyàn. Tande byen sa m ap di nou an. Papa misye te fè misye rantre deja Giyàn. Misye rive Giyàn, li santi ke se pa la l alèz, li retounen ann Ayiti. E tande sa m pral di w la epi tande konklizyon m nan. Gen yon sèl kondisyon pou Muscadin revoke. Peyi a tande sa te tap di la. Genyen yon sèl fason pou Muscadin revoke. FJKL, afè pa m tande sa. Gen yon sèl fason pou Muscadin revoke. Si e sèlman si gen yon grenn moun nan fanmi misye ki vin pale nan radyo ki denonse l oubyen k al pote plent lajistis. Depi misye jwenn yon grenn fanmi ki fè sa, yo mèt revoke Muscadin nan limedya. Misye se nèg Kokoye, Duchèn, papa l ap viv Giyàn Fransèz, m panse, oubyen anglèz. Misye vwayaje deja. Misye pa vle travay. Li vle lavi fasil, li retounen an Ayiti. Misye, ou konn kòman yo rele misye? Misye se yon gate ras. Lè m al mennen ankèt, L'assassinat de cet individu, c'est une délivrance pour la famille. Asasina de sitwayen sa a, se yon delivrans pou fanmi an. Misye se yon nèg ki leve Vilaj de Dye, ki rete Vilaj de Dye, k ap fonksyone. Misye gen madanm, men fi a kite misye, m kwè l gen yon pitit tou. Dayè, misye gen yon frè l ki mouri la a, il y a environ 5 ou 6 mwa de cela. Misye mouri nan vòlò zafè moun misye mouri. On frè misye. Majorite fanmi misye se moun legliz yo ye. Men misye menm li deside fè chemen pa l e se bandi l al aprann li menm. Kidonk se pa on sitwayen pezib ki mouri a. C'est un criminel notoire e ki te reprezante on menas pou sa famille. Daprè tout enfòmasyon ke m resevwa. Ou wè m pa t janm pale sou sa. M t ap bouske enfòmasyon. Misye s on nèg, dayè, ki rezon prensipal misye kite vilaj, li desann nan Kokoye, Duchèn. Misye te desann nan zòn nan, daprè enfòmasyon mwen jwenn, misye te desann se paske misye te blese pa bal e l panse ke l te ka jwenn swen avèk plis fasilite nan zòn Kokoye Duchèn. Papa misye ki Giyàn, misye menase papa nenpòt lè l rantre Ayiti, l ap fè bal pou li, l ap fè kidnape l, alòske li egzije papa a pou l voye kòb pou li regilyèman. Ban m di nou yon ti bagay, m pa nan sansasyon a moun. Ban m di nou m pa fè emisyon pou m fè moun plezi. M se yon jounalis, mwen ankete sou yon seri de fè pou m di nou sa verite a ye. E si misye m te jwenn se te yon inosan, m t ap di nou se yon inosan ki mouri. Men pokipe Izo k ap vin di w sesi bagay, non! Mwen al envestige. Dayè m di nou, si gon grenn sèlman nan fanmiy misye k al pran laprès oubyen ki pote plent, bon wè, ki menm rele non medya ki pou di o, nou bagay, se fanmiy nou misye te timoun legliz, m di w, Muscadin mèt remèt demisyon l. Dayè misye m di w se yon delivrans pou sa fanmiy, paske misye te fè pè nan fanmiy an. E dènyè enfòmasyon ke mwen genyen, gen yon kouzin misye ki oblije pati kite peyi a pa lontan la a akoz presyon misye ap ba li. E l te menase l nenpòt kote l kwaze l l ap tire l. Se pa t ti gason piti. Dayè fanmi misye pral sezi, yo konnen misye rele Elvé Sen Jak, etonaman, Pandan misye rive vilaj, yo tande misye gen alyas Zo Pwason. Misye te rete yon pwazon pou fanmi an. Tout moun pè. Depi w wè misye rive nan kay la, tout moun oblije mawon. Dayè, misye annik desann la nan Kokoye Duchèn, kote misye desann nan, fanmi ki te nan kay la oblije dezète. Paske misye menase yo pou elimine yo. Misye gen plizyè lòt frè, sè, bò manman. Bò papa m kwè se yo 2. Misye desann la vre men manman l li menase pandan l desann la. Paske l se chèf. Paske m al ankete pou m konnen sa k pase. M rive nan zòn nan, mwen mennen envestigasyon. Se te yon pwisan bandi ki menm fè fanmi pa l mawon, vwa pou lòt moun. Misye rele Elvé Sen Jak alyas Zo Pwason.